konsa l vre, pou konsa l vre. Mwen pa demi sou non. Lage ti boy la, lage, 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 lage. Sa n gen avè l la? M ap ba w kout baton, m ap ba w kout baton. Kisa? Menm si sa, menm. M ap touye pitit moun yo, m ap touye pitit moun yo. M ap ba nou kout baton. M ap ba nou kout baton. Ale. Pitit mwen leve, yo ba w kou fò. Yo ba w kou fò. Mesye, o, nou t ap tiye ti gason an. Pitit mwen leve. Yo ba w kou fò. Pitit mwen, mare! Kraze mesye, m tou grangou. Mwen si m konnen li li menm la k te vin la. M te tou fon kolonn a nèg yo, m tou fin avè l wi. M ap kwaze avè l la, m ap kwaze avè l ya pitit mwen l renmen, m ap kwaze avè l. W a di nonm sa yo. Se wo, si m konnen e li y ap maltrete atè a la, m tou fin avè l an plas. M tou fin avè l, m tou fin avè l. Antouka, m ap chache ti mesye yo pou n fon kolonn. Pou m sapate misye. Wè misye, li enpeche pitit mwen an anndan kay la. Anpeche l. Lòt semèn nan la, m bezwen kwaze a nèg yo. M bezwen kwaze a nèg yo. Fò m gade m wè si m pa wè nèg yo. Yo, bon m di nou. Ou pa kwè avan yè men, Pè a menm. Wi men, pè a, pè a. Lè ou te fin goumen ansanm avèk Romeo an. Wi men. Ou kwè pè a te kouri dèyè misye ankò men. Wi men, m te wè l kouri dèyè misye vre wi men. Ta sanble pè a gon bagay avèk misye la frè. Wi baz, li genlè gon bagay avèk misye men. Wi men. Oh! Sonje w bro, w pa konn wè ti fanm ki konn pase anba a? Wi men, m konn wè manzè, bèl ti fanm kout lan. Rèd, ou fin pale baz. Wi. Wi. Ok. Sorry. Se pou sa. Genlè e pitit pè a li ye. Yo gon bagay kanmenm. Yo gon bagay kanmenm. Yo gon bagay kanmenm. Ou wè sa misye ap file l mwen wè misye. Wi. Li toujou ap pran gaz la man. Byen pou lòt. Ou pè a kase dan misye menm afè. Se sou nou twòp. Rèd baz. Yo, epi sa n ap fè menm? Yo men n ap lage, n ap lage dèyè pè a menm. Wi baz, n ap fòk nou chache jwenn pè a paske jan pè a sot atè al kouri nan mouda misye a fòk yo gon bagay kanmenm baz. Wi fòk yo gon bagay kanmenm. Wi baz. Nou va fè sa n ap fè a. Wi baz, paske misye t ap pede toumante nou baz, misye t ap pede di nou konsa yo nou gen gwo pwoblèm avèk misye baz, nou gen gwo pwoblèm avèk misye, si pè a pran pou misye konsa n ap fè epi nou kouri dèyè l ankò. Wi baz, misye t ap menm di potalon m anemi menm, so n ap akòde a pè a menm. N ap akòde a pè a, menm fè la. Ann fè isit non men, ann ale. Shit, mesye, gèt! Gèt men, pè sa nan dèyè m pou tout bon vre, mesye. Oh, Bondye! Gèt, gad yon bagay, lè yon bagay rele papa m jalou. Shit! Gèt! Oh, shit! Ouh, si pè a kontinye dèyè m, m tou mouri, mesye. Oh, Bondye, kote m fè tounen? Shit mesye! Sa mesye soti pou fèm vin gita louga nan vant mwen la mesye? Sa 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 resi pi fre. Shit! Ah, m anvi pete, banm leve. Ay. Lòt semèn nan e travay m pral travay m pa t travay la m okipe manman an. Ay! Shit! Sa misye ap fè atè a la menm? Ah! Mwen ap fè spò la m yon nèg ap vin dekouraje m nan spò la sa pa ka fèt. Jamè! Nou pral gad sa misye gen devan papa. Frè m, nan spò la. Yo, sa w gen la menm? Baz, baz, m pa ka pale. Sa w gen la menm? Gen pou wè kèk fanm pou kèk fanm l ap bay la wi. Sa w gen la menm? Yo, baz, mwen pa bon. Shit, gen pou wè kèk fanm menm, kèk fanm menm. Se pa Jezi k voye w la, e Bondye baz. Sa rive m deja baz. Shit, sa w gen la menm? Esplike m menm. Yo, se avèk yon pitit yon pè m renmen. Wi, la pè a soti pou l fè m kite peyi a. Paske tout kote pè a kwaze m, li lage nan dèyè m baz. Pè a dèyè m tout bon. Tout kote m pase se a pè a m konte. Fò ta di m devè m baz. Ah monchè, gen ougan monchè, fout pè a yon manje menm. E m renmen pitit la men si m al dejwe pè a la, pitit la ka kite m baz. Ah ki bagay sa monchè, pè a fout pa. Bon, ou mèt jire m m ap fè sa. Yo frè, wè sa w ap pale a la, pawòl, tout pawòl gason yo pou gason, frè. Bon, mwen, m ap lage, frè. M ap gad si m jwenn son moun nan wout lan, nenpòt moun. Fè sa, fè sa, fè sa. M lage, tande, frè. Ok, mèsi Bondye, mèsi. E ti dlo a m ka ba ou, m pa ka ba w plis ke dlo a. Ok, ok, mon vieux. Misye di yon bèl bagay la, wi, mesye. Pè a pouse mwen twòp, wi, mesye. M pa ka sipòte ankò. Li di mon vieux. Oh my God. M pa ka sipòte vre non, mesye. Bagay yo resi twò rèd la, wi, mesye. E m pa ta renmen fè pè a bay papa m jalou sa, mesye ap kraze lemonn antye. M pa ka reziste ankò non, mesye. Sa bagay ki lèd wi menn. Shit! Yon move bagay wi menn. Nèg la plen atè a, lepè a kouri dèyè l. Sa m ta fè la? Ti po a menn. Li achte ti po a byen chè. Mon Ledi fè m kado ti po a menn. Shit! Ledi yo ap retounen achte mwen paske m blòdè toujou. Pral bay misye ti po a menn. Shit! Non men, nou ap soufri atè a wi, men bwa, bwa, bwa avè m. Lage wi. Sa rèd wi men, m ta fè la, m tounen m fè la men. Pwoblèm tout sa. Oh, yo mafya. Kote w pral la? Yo, yo frè men. Kon tout pwoblèm gason yo pou gason men. Yo frè, gon patnè men. M pa konn sa misye gen. Misye kòmanse ap esplike m pwoblèm li frè. On lepè m tande k ap bay misye pwoblèm pou on fanm men. M bay misye on konsèy misye pa vle pran. M di misye poulòp ka gangan men. Ah. Kot misye ye menm menm? Ah, misye anlè a wi frè m. Enben jere mayo baz, m ap rive kot misye menm, pa gen pwoblèm kolonn. Woy! E pa e frè m? Frè! Oh! Sa k ap pran la menm? Sa k ap pran baz? Baz, frè. Pè a toujou. Misye tounen pèsekisyon dèyè w wi menn. Pè a sot kouri dèyè m la pandan de nèg k ap maltrete m atè a la menn, pi ba menn. Kounye a la pè a vini menn. Bon chans mwen, m pa gang konn si se li. Men m wè granmoun nan vini baz. Pase m wè granmoun nan vini, granmoun nan di, e pitit mwen kanpe, kanpe, kanpe. Ou konn sa m di w la? Kounye a kòman w santi w menm? Kèt men monchè. Bagay yo rèd menn, bagay yo rèd. Yo frè, m resi bay vag. Sa a m pa kapab ankò, tonnè pise m. M ap chache kote gen kèk bandi, si e mwen k ka mete grenn nan bouda m la zam pou m plen bouda pè a baz. Oubyen m al kan ougan. Pran bal o fon. Non. Paske imajine w, ou avèk fanm nan bagay sa yo menn. Si w kite fanm, si w kite fanm nan pè a pral panse w pa tounen pitit li vre, ou konprann. So toujou, toujou, toujou mete w yon fason hard devan pè a, ou konprann. Leve, leve kanpe baz, leve kanpe. Frè, ede fò, ede fò bagay. Woy, woy. Sa m di w la menn, pran bal o fon, si w renmen lady a bagay sa yo menn, menm si pè a ap imilye w, ou konprann, non, pran ka o fon, paske m sonje mwen menm m te gen mennaj mwen, m te pase nan etap sa tou. Ou konprann, m se blòdè, m se blòdè, m ka ba w konsèy, ou ka pote yon konsèy pou mwen. Wi men. Ou konprann sa m di w la menn? Men freo, fò, atan freo, gen etap ki pi rèd pase yon etap baz, paske pè a baz. Kounya la, ou poko manje depi maten non, a wi. Maten m poko pran anyen. Men kenbe sa nan men w, wa achte yon bagay devan an menn. Freo, mèsi anpil wi freo. M gen lontan m pa antre lakay. Fò m rive wè wi freo paske bagay yo kòmanse serye. Ebyen frè m n ap pale menn. Yo toujou, toujou, toujou pran konsèy bagay sa yo menn. Ou renmen lady an, toujou ba l love ou. Bon menm si li ap maltrete w bagay sa yo, toujou, toujou fè byen pou li. Yon fason pou pi devan pou pa ka pran sa k sa ou konprann sa m di w la menn. Sa w di a se sa menm. Se piti a t sot pase la menm ki ban m ti dlo a menm ki di m li gon ougan li ka fè m jwenn bagay. Sa vle di m te gentan chanje ide lontan la byen rapid. Non, w ap al nan ougan baz, ou konprann. So, pran bal o fon menn. Paske Soufrans sa gon lè pou delivre kanmenm. Men, sa w fè menm, ou prale? Monchè. Vin ba vin ba yon pito frè m. Ah, ale frè. Epi m make m nan lari. Woy, men papa m. Kraze sa mwen m ta fè ti bway la. Kraze mesye, baton an tonbe nan men m. Si baton an pa tonbe m fin. Si baton an pa tonbe nan men m, m kraze l, m touye l. M t ap tou fin avè l, m t ap di e bon e vòlè k touye l. Wè pitit mwen t ap gon souf wi, m t ap di vòlè k touye ti malandren nan lari. Bon, m chita, m chita. Si m konnen m lonje baton an, si m konnen m lonje baton an, m lonje l konsa, baton an tonbe. Si m wè se li menm k ap goumen a ti mesye yo, m fin avè l an plas. Epi m di, pitit mwen t ap gen yon souf wi, m ta di e vòlè k touye malandren an. M ta fin avè l an plas. M bay tifi a ankò. Boul al achte yon pen, malandren an fè l achte yon pirili. Ale di, souse m pa ta ka souse pirili a. Granm maten sa pou Asmine gentan nan okipe gason pou l ap fè l souse pirili. A kòb mwen an, kòb mwen an, m pa konn kote m jwenn li. Gon lòt ankò wi. Ou wè lòt la. Ou wè, tonnè kra. Ou wè tonnè boule m ap pran, m ap pran, m ap pran, l ap tounen ankò. M ap pran, l ap tounen. M wè, m gen pou m kontre avè l ankò. E moun m pa jwenn pou ki pou kenbe l ansanm avè m, pou m fin avè l. Pase pye m kòmanse pa bon, pye m pa bon, men m pa bon. Men ponyèt mwen bon pou m voye bra. M ap pran l. Asou! Asou, papa vini! Men wi, papa. Oh. Ou gentan chanje rad sou ou? Wi, papa. Ou gentan benyen? Wi. Ou gentan, vin chita, vin chita. Ou gentan pa fò. Ou pa dòmi depi maten, depi maten ou gentan ap dòmi anlè. Ah, ou konnen papa, m fatige, fò m dòmi. Ou fatige sa w ap fè? Ah, ou pa fè anyen. Depi maten, m nan lari a, ou pa fè anyen kite la m raz ou. Konsa w ye? Pa gen anyen nan kay la non, papa. Menm si pa gen anyen, asou, asou, m sonje m te kite yon bagay la pou te fè. Te gen yon ti diri ki te nan yon bagay la la, anba bagay sa la. Li te la, ou te ka pran nou fè yon ti manje. Asou, ou pa gen kè sansib pou papa w menm non. Pou mizè m pase avè w, pitit mwen, ou pa konn bagay sa yo. Ou pa konnen yo? M konn tout wi, papa, e ou k pa panse sa. Ou konnen yo, ou k te fè l? Mwen te fè w, mwen k ap esplike w di konnen yo. Mwen ou di yo, papa. Si se pou sa, Asou, non, gen bon la fin esplike w. Paske bagay yo anpil, Asou, bagay yo anpil. Si pou m ta pran esplike w, Asou, l ap pran jodi, l ap pran demen, l ap pran demen, l ap pran jodi. L ap pran anpil tan. Tout tan sa, papa? Wi, l ap pran anpil tan. Paske valè tan ou te fè nan vant, e 9 mwa ou te fè nan vant, wi. M konnen, papa, men pa pawòl sa yo pou pran tout tan sa. Gen pawòl ki fè plis ke 9 mwa, wi, ap pale. M sezi, papa. Ban m di w, wè, Asou. M vin la, m pa jwenn anyen. M sot rankontre yon moun deyò a. M te, tankou m te son yon move san. Tankou, e pa yon gwo choz non, men m ap gentan esplike w bagay la. Men, l ap jwenn avè m wi. M pa di w kiyès non, men l ap jwenn avè m. Ebyen papa, e pou bat pou pa fè kòlè wi. Wi, m pa fè kòlè wi, men lè m pa wè l nan lari m pa fè kòlè. Men depi l la devan je m nan m ap fè kòlè. Ou pa wè de sa m ap pale non? M poko janm wè l. Ebyen ok, m ap di w li wi, men w ap fè yon ti poze, tande? Ok papa. Ok, kounye a la, ou fè travay anlè? Wi. Ou pa ranje kabann nan? M fè travay wi papa. Ou ranje kabann nan? Wi. Si m monte anlè a, kabann nan gaye, m ap sapate w wi Asou. Tout bagay byen ranje papa. Ou toujou di tout bagay byen ranje. Depi m monte anlè a, bagay yo toujou agoch adwat. E serye papa, al gade. Serye? Anben Asou, ou konn sa m ap fè la? M gen pou m sot deyò ankò, m gen pou m al kote yon moun ki gen yon kòb li t ap ban mwen pou n ka fè konpla, pou nou fè manje. Ok Asou? Ok papa. Pou nou fè manje met nan kay la, tankou n ap fè konpla met nan kay la, ou konn gaz la kòmanse fini, n ap fè lòt bagay yo. Ebyen, ok, papa. Ebyen, mwen pral kot moun nan, depi m jwenn li, m ap vin ak kòb la. Ok, papa. Bon, mwen pa fè anpil tan, non. M kwè m ka fè yon 2 zèdtan konsa. Pa rete non, papa. Non, m p ap rete. M konnen w grangou. M ap vini. Ok, papa. M ap vini, tande. M ap vini. Oh shit! Pè a soti la, pè a di l pral fè bon 2 zèdtan deyò wi menn. M te ka rele mennaj mwen pou fè yon bon inèdtan avè l la. Ah ban m pran telefòn nan m rele l. Woy oh shit, epa telefòn nan pa sone, ban mwen rele l ankò mwen. Yo, ou pa janm manje depi maten nan lari menn. Maten nan lari freo. Ebyen bon freo, m pa koute non paske m pa gen tan deyò menn. M ap rive lakay la menn. Ebyen freo, sa w ta fè? Al lakay ou. Ebyen ok, n ap pale menn. Ebyen ok menn. Kouraj menn. Respè man. Menn. Wè ok, mèsi anpil pou fòs ou menn. Mèsi anpil pou kòb la tou menn. Yeah, yeah. Banm 20 000 pèso la. Sa m ta fè avè l? Al nan aza? Al nan aza? Shit! Sa sa? Oh, gen bebe. Alo? Alo cheri, ey, pè a pa la non, ou te ka kouri vini, nou te ka pase yon bèl moman la wi. Oh, sa w di m la? Pè a pa la? Pè a di pral fè 2 zèdtan deyò, nou te ka gentan pran inèdtan wi. Oh, sa w panse si w kouri vini kounya? M ap tann ou la kounya. E vre? An, nan ba w lòt inè, pa nan 2 zè, anben, nou pral pase yon inèdtan ansanm. Sa w di m la, cheri? Oh, ou poko di m non a kilè w ap ka rive, pè a fèt soti, fò w di m a kilè w ap ka revini wi. Anben, m sou ou. M ap vini, cheri. Ok, baby. Pè a pa la. Sa kiskis! Kèt! Pa di kontan m kontan non, chè, chè. Ale konpa. Sa, ale. Ou fin yon fwa. Woy, genlè mennaj mwen gentan rive la. Oh, bonswa cheri a. Bonswa. Papa pa la? Non, pè a soti. Li kay pou mwen. Pè a pa la? Non, la chita. A pa sa deja cheri, bon nou pè a te kou de maman, eh. Pè a pa la. Gade byen, se jan nèg sa tchak mesye. Fòk gade byen mesye. Pè a soti depi maten, ou mèt chache la, ou pa jwenn. Ah, ben, kòm fò. La chita. La chita byen la. Ah, ben, mal, cheri. Ou di m pè a pa la. Fò konfyans ou pa ta renmen lage m nan dlo. Non, pè a pa la, ou konnen m pa janm renmen mal. Se, avan pè a fè m yon aksyon mesye, se pa yon kout ti k ap pase nan wout la avèk frè m ki sove m. Pè a manke touye m. Oh, ah. Dabò de sa, e mwen nan vrè nèg m ap pase, m ap tout sou nèg yo a yon pantalon sou yo a demi. Pantalon sal, sire nèg sa yo. Yo sal ou konnen. M ap tout sou yo, nèg yo kenbe m, yo rabote m anba kout pwen. Nan la lè m gade mwen, pè a sot depi lontan menm, m pa konn si se li non, men e lè mwen wè leve l ap vini, gason m leve l ap sire rad sou mwen. Oh, lè m leve tèt mwen, lè m gade mwen, pè a bab pou bab, pè a tout, li pa ni fè ni 1 ni 2, li lache dèyè m. Oh, oh, sa w di la? Pè a tounen yon pèsekisyon, men m p ap kite yo lakay la, pase bon panèt te ban m yon konsèy, vin al ka ougan, men m pa chwazi al ka ougan, men m chwazi, e, bay m renmen yo, m pa chwazi mete dlo nan je m, men. Sa vle di nou ansanm, antann, sa vle di nou pa gen nan sans, ou konprann sa vle di. Wi, pero si w renmen moun nan vre, ou pa dwe ap. Non, non, m pa koute. Bagay paske pa avèk fanmi. Non, non, pè, monchè, non, yo di papa m jalou, monchè, papa. Oh, pè a jalou vre, wi. Sa kite dèyè, monchè, pè sa, mesye, kraze m. M te prevwa fè plizyè bagay. M te prevwa tann yon pèlen pou li, m te prevwa fè ba li. Kòm yo di pè vini de matloko, m t ap yon pitbull. M t ap eklate l. Non, men kòm ou konnen panse negatif la twò lou nan tèt la kanmenm, ou konprann. Men antoulèka, sa w fè menm cheri? Mwen wè w vin pi bèl de jour en jour, cheri. Sa k regle? Èske fanm pè a sa a, pè a pa vle posede ak sa? Ah, shit! Oh, bebe! Ouh, se pè a, ou p ap 6 nan 12. Ouh, shit, cheri. Sa, pè a p ap 6 nan 12 la, mwen kenbe. Sa, si pa gen yon sa m t ap fè? Vin de la fè la, ti cheri. Se vin pa fòse, wi, cheri. Men an pa tande sa w pa fè manje, ou pa manje, cheri. Non, dòmi, m fè manje, m manje pou kò m, men m pa kite koupe a la pa di anyen. Ah bon, cheri, pè a pa lakay pou manje, an ban mwen fè ti romans, ti bagay, ti bagay plezi. E si pè a vin mal, Ah, ki bò, ki bò, ki bò pè a pral pase vin nan? Fò m di w makout dlo a sanble pete nan wout pè a. Non, wè, pè a lèd tou, se gade, gade, pè a gon. On lè de defini. W ap ri, w ap ri, oyè, pè a ka ri la. Oh, pale pè a mal twòp. Non, pè a lèd serye, figi l pran kranp. Ah, se cheri, ann kite l la, konn fò m fè dyaloge, fò m fè w konn di m di m Oh, men si pè a konn w ap di bagay sa, pè a fache. Bon, pè a, bon, la, l rayi m anpil plis, men m vrèman pè a ka ou pran, fò m bay dèm kanmenm. Jan m wè pè sa te lage dèyè m depi premye sa, mesye, si l ta jwenn mwen, m pa t ap konn kisa m t ap ye jou sa. Men e tèlman w bay a, ou pale pè a bagay mal. Non, m ko pale l mal. Bon, m poko rive nan geto m pou m al pale pè a mal. Ou konprann? Tout kote m pase fò m fè moun di pè a. Non, nan sans m pale, non, nan sans m pale mal la, e pa kòmsi m pale l mal non, menm si m wè pè a ap mache tou sal, tout yon echanj ki pa janm chanje sou li. Si w al pale pè a mal, e mwen w ap pale mal. Non, non, non. Wè, wè, mwen, m pa menm chanje rad sou mwen menm, m pran m veye nan wout la la, m di frè m nan m ba l frè m yon manti, m di l m p ap la, epi m pati. Mwen m vin ateri la, ou konn sa vle di, e konsa cheri, mwen m vin la cheri. Men pè a, m gen mouchwa wouj tou, m te ka fè pè a bagay, men mwen pa chwazi fè l, men. Oh, w pa dwe fè pè a mal. Non, m p ap fè l, m fè sa, m fè pa l, m fè pa l. Men makout lwa fò m pete l. Ey, cheri, ou bay pwoblèm ak bagay sa. Èske m ka foto cheri? Jan m wè w lwa pè a. Gade, mwen, tout pè a. Cheri. Malou, non? Ok, cheri. Pa pran. Manman, e pou sa pè a, e manje sa prefere m nan, e pè a pa vle m manje chak jou a, mesye. Ah, sa, bèl ti romans. Oh manman. Sa. Cheri men sa w panse, kisa ou ka manje chak jou, chak swa, chak lannwit? Mezanmi wo! Kòb m al dèyè m pa jwenn li non. Moun sa yo ou pa ka prete yo pyès kòb non. Kounye a menm gen pwoblèm mwen la, yo pa konn nan ki pwoblèm m ye. Oh l pa gen kòb la. M rive lakay mwen tande. Bèl bebe. M pa jwenn kòb la. M pa jwenn kòb la. Non, la pa bon, non, al kache nan douch la pito. Oh cheri, al kache nan douch la pou m pa M pa jwenn kòb la non. M pa jwenn kòb la. M pa jwenn kòb la. M pa jwenn kòb la non. Ou chita la toujou? Bon, m pa gen anyen pou m fè papa, m oblije chita la ap tann ou. Kijan kè w ye la? Kè m pa gen anyen non papa. Ou ta dwe mare, ou ta dwe mare la anndan, ou ta dwe kòd. Oh, bon pa t gen moun nan kay la papa. Shit, m te santi sa ta m te santi pè a, m te santi pè a ap vini mesye. Kyèt! M te gentan santi sa, m te santi kè m te piti, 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 piti. Shit, misye pa fòse. Kèt, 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 kèt. Menm rad la m ap vante, van pa vle vante mesye. Tèske m an devèn jodi a la mesye. Ooh! Kèt, m tranp, men tranp la tranble ak bonm. Pa gen fredi mesye la tranble ak bonm. Sa m pral fè? Jan pè sa djak mesye. Mwen konnen di w pandjank pandjank, pandjank pandjank. Mwen la moute desann konsa. Pip pip, fanatik se lè kokoye sot anlè l tonbe pip. Ou serye papa? Bon e rad mwen te wè m t ap ranje. Bon ou sot anlè a epi w ap ranje rad anba. A te di a si ou pa ranje sa gad kijan ou wè jan yo gaye? Ou wè jan yo gaye? E pa mwen gaye yo non papa. Ou wè jan yo gaye? Ou wè? Ou pa ranje bagay la. Epi an menm tan, depi m maten m nan lari, yon sèl pipi kenbe m la. Papa vin nou fè yon ti chita n pale toujou.